travay, k ap fè efò pou l reyisi vi l, ou konprann sa m di w la? Donk ou menm ou chita la, ou p ap travay, nèg la chita la, jwe domino, jwe kat, jwe bagay, epi kou nèg k ap fè efò ap avanse, ou pa wè nèg la pa gen pwoblèm avè w, men ou menm nèg la pa wè ki valè tan ou menm ou te jere, kòman ou te ekonomize tan w. Menm jan w ap ekonomize lajan, ou ka ekonomize tan w tou. Ekonomize tan w vle di kisa? Ou fè ce qu'on appelle la gestion du temps. Donk ou itilize tan w à bon escient. Paske pa bliye vi an kout, tankou m te di, le passé est un pur néant, l'avenir ne nous appartient. Donk il va falloir ke nou pran à cœur, c'est ce qu'on appelle le présent. Donk se prezan w pou w jere, se prezan w ki pral fè demen w. E tankou jan Baza te di talè a, jan Zèbede te di l lan, donk ou pa ka nye pase w, men konsa tou ou pa ka li kontekstyèl, m pa ka twò rete tou pou m marye avèk pase m. Pase m pa oblije kondane m. Pa egzanp, pase m pa oblije pral depan de kote m te soti. Paske m soti nan paran pòv, m pa ka prezidan peyi a, m pa ka minis, m pa ka dis, m pa ka dat. Non, sa fè m toujou ankouraje jèn yo al lekòl, fè efò. E n ap salye direktè pa nou ki se Marc Placide, zanmi pa nou, e bon bagay, nèg ki envesti anpil dan limen, ki fè anpil sosyal. Marc, mwen salye w. M ap salye yon nèg tankou Mèt Enel depi Ajoupa Beach k ap enjoy mesye, one love, e bon bagay. Donk lajenès lè li tan pou nou pran desten nou an men. Tankou regrete nou Jean Baptiste Séry renmen di, fòk nou pran desten. Si w pa pran desten w an men, ki moun ki pral pran l pou ou? Se pou pran desten w an men pou w konnen kòman w ap itilize tan w. Pa egzanp, gen yon jagon, yon anglisism ki di, time is money. Pa egzanp, souvan, ou wè antreprenè yo oubyen nèg ki ap montre w kòman lajan enpòtan, y ap di mo a pandan y ap itilize konsepsyon an mal. Lè yo di time is money. Donk, lè Ameriken an di time is money an, li di le temps est bien employé. Time is money, that's mean le temps est bien employé. Si m di le temps c'est de l'argent, sa vle di kòmsi m pa gen okenn koutwazi antanke moun. Pa egzanp, si Jude Eugène gen yon bagay, m pa ka ba l yon ti tan pou m regle yon bagay, wi m kapab. Li pa fòseman kòmsi depi se tan se lajan. Men, sa antre nan kad itilizasyon tan. Se kòman ou itilize tan w, se kòman w itilize tan w. Donk, quand on dit time is money, donk cela veut dire le temps est bien employé. Donk, itilize tan w, anplwaye tan w à bon escient. M pa konnen kisa w panse de sa. Donk, anpil moun itilize anglisism sa mal. Moun nan di tan, lajan, moun nan genlè panse leve l leve, lajan ap vin jwenn li. Donk, siksè se tout yon bagay ki fèt gradyèlman. Egzakteman. Lè konsepsyon ki di time is money an, men se pa kòmsi tout tan m vre se pou lajan. Men yo genlè pran lajan kòm yon bagay ki presye, yo vle konpare l avèk letan. Donk, si w gen tan an, pa gaspiye l. Se kòmsi nou montre w yo fè yon konparezon avèk lajan. Se kòmsi nou ta ka di, time is life. Tan m se vi a. Se pa kòmsi w te ka di se lajan, men yo montre tan an sitèlman presye, pa gaspiye l. E yo vle konpare l avèk lajan, paske pa gen moun ki p ap chache lajan la. Se nan rezon sa a, nan konsèp sa a, yo montre w ke si w gen tan an, chache lajan avè l. Men pa kòmsi yo di tout tan se lajan, non. Se yon konparezon yo vle fè avè l, kòmsi yo montre w, si m gen tan m p ap byen itilize l, ebyen tan m se lajan. Ou konprann sa m vle di w lan? Donk se pa tout tan m se lajan m ap fè avè l, men se jis yo vle fè yon konparezon pou w pa gaspiye tan w. E chak segonn nan lavi w li konte. Chak grenn minit, chak grenn è ke w pase, li konte. E tankou mwen menm, m santi m gaspiye anviwon 25 a 30 an an Ayiti. Lojik. Bon, anpil depi w se Ayisyen, ou pa soti nan yon fanmi eze. M serye, m serye. Sa ka rive, sa ka rive. M santi m pa nan bòn plas mwen. Lojik. E m santi m se yon moun ki egare sou le sol nasyonal. Kiyès ki egare? Petèt genlè predesesè m yo egare. Paske tout sa nou fè pi byen ke blan an, blan an milyonè ladan l. Nou menm nou pli ba ke le pauvre. Menm sa nou fè blan an fè l tou, lè n konpare nou tou lè de, menm nan yon balans nou pa ka monte, blan an menm l ap chavire balans. Donk nou jwe foutbòl, nou jere tan moun jwe foutbòl, se men nou lave l siye l atè. Yo di n al lekòl, n al lekòl. Nou jere tan sa tou. Yo di nou ale fè pwofesyonèl, nou fè pwofesyonèl. Yo di nou ale fè inivèsite, nou fè inivèsite, dayè mwen menm se enjenyè. Tout sa yo mande pou n fè l, se yon sèl bagay yo mande, mwen pa fè l se kenbe yon gwo zam nan men m, e m p ap janm kenbe l nan men m. Bon, cela veut dire être haïtien, c'est quoi? Qu'est-ce que ça veut dire être haïtien pou mwen? E sa toujou yon pakèt pwoblèm tou wi. Pa egzanp, lè w ap gade jèn yo ki fè yon pakèt efò, gen jèn ki fè gwo gwo bout tonton efò, epi wè malgre efò yo, e ou wè kòmsi se lavi men siye atè. Pa egzanp, mwen menm tou m ka di m s on echwe. Pa egzanp, ou panse si m te yon ameriken, Kisa, ki valè bagay m ta ka fè? PDG, sensèman, si m t on japonè, m t on jèn ti chinwa, ou panse ki valè bagay m t ap ka fè? PDG, sensèman, ou wè nòt modèl. Kote moun l ap swiv la? Jenerasyon k ap vini an, kiyès li genyen pou l swiv kòm modèl? Paske yon sosyete k ap evolye, li toujou gen yon miwa devan l. Miwa lan, se objektif vize. Y a yon objektif jeneral e objektif espesifik. Gen yon moun jan l rive nan sosyete a, mwen menm chak kou m gade modèl sa a, m di fò m ale odela. Kiyès n ap swiv kounye a? Èske se nèg ki leve yon bon maten, li brake zam li sou nèg, li pran yon valiz lajan, li gran nèg? Bon, alò, pandan w pale de lòt nèg sa yo tou, èske tou nou ka swiv tou, pa egzanp, ann di elit peyi nou, e si, lè m di elit la, m ap pale de elit entèlektyèl, m ap pale de elit komèsyal, m ap pale de elit de leta, w ap wè nou pa gon modèl, paske se yon peyi ki kowonpi totalman. Sa vle di, kòmsi moun yo, kòmsi yo pyetine tout sa ki prestijye. Tout bagay ki prestijye yo, kòmsi ou wè yo pyetine. M kwè Bob C te di sa. Tout valè yo ale. M ap repete sa Bob C te di. N ap rive yon lè ann Ayiti, n ap gen yon timoun ki gen dezan, twazan, l ap rive bò yon ponp, l ap di, Papi, qu'est-ce que c'est? L ap poze kesyon kisa ou fè la, pou w ap di l wi la se te yon kote nou te konn pran yon tib nou mete nan machin pou n pran gaz. Sa vle di bagay sa pa egziste ankò. L ap la men timoun nan pral di qu'est-ce que c'est. Se menm jan m gen ti pitit mwen an ki gen je crois que 11 ans PDG, li pa konn Chandmas. Dans le temps, Chandmas se te pi grand plas ou te ka al jwenn, al rilaks ou ak fanmi w. Pitit mwen an pa konn Chandmas. Li poko konn Chandmas. Mwen pase avè l. Dayè li te nan yon gwoup de dans Jenny, l al pèfòme Lali, nou pase an kouran. Men li pa konn Chandmas. Donk gen kèk bagay nou pèdi dans le temps. Ou wè lòt modèl. Lòt kesyon se, ou wè lòt modèl. Pandan ou la, ou disponib ou menm pou ta fè timoun nan jwi. Jwi de. On a presque tous les moyens. Voilà, men gon blokis, gon pwoblèm. Sa pa blokis kote ye. Si se blokis, si se blokis ou gen pou pase, w ap fè w ti tan lè l blokis, ou gen pou fè w ti soufri men w ap pase. Sa pa blokis. Sa vle di on nèg k ap Ayiti la, ou vin prèske sanble avèk on nèg ki pa gen gou. Ou te ka leve jodi a ou di ou vle pran madanm ou lè w desann de kamwoun, ou vle kote w ap pase. Pa fè sa, Fò ta pran avyon. PDG kisa w ap di la? PDG ban m di w ti pawòl. Menm yon kwis poul pèpè yon nèg ap manje la ou oblije kache avè l pou w pa rale l wi. Nou rive nan yon povrete ekstrèm wi. Bagay yo anpil. PDG ban m di w, si m ap manje kounya, se kòmsi manje m disponib pou tout moun k ap pran 2 kiyè wi. Paske m konnen yo pa kapab vre. Moun yo pa genyen. Ki manje ankò yon vye grenn diri ou pa ka jwenn wi. M al jwenn yon demwazèl ki di m li sot travay avanyè. L ale nan kou, lè l ap tounen li gon gaz ki kenbe l li pa ka avanse. Gen moun ki pè moun di non, moun ke m ye a pa ka pè moun nan lokalite a. Valiz li nan men l li sot travay vè zòn katrè, senkè. Li apiye, m di l si m ka ede l, li di m wi l ap esoufle. M mande l sa l genyen, li di l pa ka avanse pou l al lakay li ankò paske l pa kapab. Li di m depi maten l deyò l sot travay, men kounye a l rive l sot nan kou, li gen yon gwo pratik li t ap fè. Poukisa w konnen? Depi maten l manje 2 branch espageti. Gaz anpare l. Li pa gen kòb pou l peye moto pou l al lakay li. Kounye a m oblije pran 2 valiz yo nan men l, m poze l kesyon èske m ka ede l. M konnen gen pyèj nan peyi a, m pa pè sa mwen menm. Fò m toujou ede paske se yon kout men n ap bay. M oblije pran demwazèl la, nou chache kòb moto n ba li pou l al lakay li. E sa pa sifi, lè l rive lakay li ankò men dwa pa gen anyen lakay. Si se yon sevenòp boutèy yo genlè vann 15 dola kounye a, ki ta pou ede l, li pa ka pran l. E l p ap jwenn anyen lè l rive lakay, demen maten gen dwa pa gen anyen ankò. Bagay yo anpil. Kisa w fè ak tan w? Bagay yo anpil. Jèn gason, jèn fanm, donk se kisa ou fè ak tan w? Pa bliye tan w presye. E m pa di moun pa rilaks ou, m pa di okenn moun pou rete konsantre e pou pa rilaks ou, pou pa hangout ou, pou pa jwe. Men kisa w prime nan vi w? Kisa ki objektif premye w? Sitou yon peyi tankou Ayiti, kote ke ou bay tan w, ou pap janm satisfè. Alevwa si w pa bay tan w menm si w itilize tan w nan fè lòt bagay ki pap ka itil ou demen. Pa bliye, moun pòv, moun fou, pa gen fanmi. Ou janm pase kote kote yo mete yon moun pòv sou lajan? Non. Wa eseye poze tèt kesyon sa ou menm antanke jèn, kisa ou vle fè pou vi w, ki kote ou vle oryante vi w, ki kote ou vle ale? Se kisa ou fè avèk tan w? Donk kesyon sa nou pap reponn li pou ou. Nou pap reponn li pou ou. Se ou kap reponn li. Okontrè, nou fè yon, sa rele yon ipotèz, nou fè yon ipotèz, epi ou menm, apati de jan nou elabore, ou ka ou menm kòmanse jwenn sa yo rele des perspectives de solution apati de sa ke nap di an. Paske nou menm ki la jodi a, nou itilize tan nou pou nou fè yon bagay. Nou itilize tan nou pou nou fòme popilasyon an. Nou itilize tan nou pou nou pote, antanke jounalis, pou nou pote dè enfòmasyon de premyè men, dè enfòmasyon byen trete pou piblik nou, pou nou ede yo an se ki a trè a la gestion financière. E nou konnen deja emisyon sa se lobjektif li, Blessing Market. Donk se l'émission d'affaires, l'émission de promotion et de valorisation, madame, monsieur, qui diffusée tous les dimanches sou 106.9 la, avec le premier prototype des ondes PDG Claudy Joseph et Maître Jules Eugène Zimpété pou prezante w show sa, madame, monsieur, chak dimanch. Pa bliye, depi li rive dimanch, depi l fè 2 zè, tou kase bouton radyo w lan sou 106.9 lan, paske se emisyon sa ki la pou fè deba avè w e k ap mennen w pi lwen tou, sitou nan domèn ou. Pa bliye, objektif nou nan emisyon sa, misyon nou anndan emisyon an, se ede w wè kòman ou ka eradike povrete lakay ou, kòman ou ka efase povrete lakay ou. Anpil moun wè k ap mennen la, yo te kòmanse a zewo, pa t menm menm jan avè w. Jodi a ou ka gen 1000 dola nan men w, ou wè l pa ka fè anyen. Ou chwazi manje diri avè l. Gen moun. Manikir, pedikir. Ya, vwala, ou fè yon lòt bagay avè l. Bèl zong. Vwala, gen moun ki gen. W a manje zong. Gen moun ki gen 1000 dola la, ou ka envesti l nan kès savon. Li ka envesti l nan sak fab. Li ka envesti l nan sak sik. M pa konnen, w a PDG, PDG, ban m di w, Ayiti sitèlman pran gwo kou la, pafwa l bon pou li. Lontan te gen limena, moun k ap awoze zong, fè zuzu, paske yo te jwenn jèn gason k ap pot kòb ba yo. Egzat. Men jounen jodi a la, yo oblije fè yon bagay, wi, frè m. Zanmi m, medam yo pran kou. Oh non, yo oblije fè yon bagay. Tande, menm nèg k ap sipòte medam yo, di yo menm depi yo wè fi a pa renmen fè pwomès, yo pa ret sou li. Donk sa vle di, nèg yo vin antre nan yon kontèks la, e nèg yo di w de mèg pa fri. Se kijan w jere tan w. Se kijan w jere tan w. Ou konprann? Donk jodi a la ou gen 25 an, pa panse lè w tande l ap 25 non, l ap 26 wi. Epi kiyès konnen? Nan 5 an ankò l ap 30. Kiyès konnen yo responsab? Manman yo ak papa yo. Souvan yo konn menm nan kominote responsab tou. Ou konn leve nan zòn nan avèk nèg la, w ap fè efò. W ap fè efò pou tèt ou, w ap pase anba bal, w ap sou, w ap pase mizè sou ban lekòl. Fè senti w fè w mal. Nèg sa rete nan zòn nan li p ap fè anyen. L ap fimen bòz, l ap bagay, l ap fè, l ap bwè tafya. Epi nèg sa pi devan, li ta vle pou menm jan avè l. Kòmsi nèg la inyore tout efò ke ou menm ou fè a pou ta menm jan avè l. Li pa ka konsa. Zanmi m, Bon efò ki fèt. Zanmi m, se kisa w fè avèk tan w? Kisa w fè avèk tan w? Paske aktyèlman n ap tande jounen mason gen kote jounen mason 300 dola l ye. Monchè, sa pa depan de zòn nan. Gen kote yon jounen mason 300 dola l ye. Olye pou yon nèg chita nan brè kafe fimen bòz ap mande nèg. On semèn mason, si jounen an 300 dola, on semèn mason, menm lè yo ta peye w la 1000 goud, ou pa ka nan grangou ankò la non. Ou pa ka nan grangou la non. Pase m wè nèg yo tèlman, bon revolisyon k fèt la, mwen bon se de ti sirèt la vann 3 pou 25 pou ti chokola. Mwen menm gason nan biznis la, menm bèl ti jèn gason an ki te nan machin, nèg yo vin ofri kareman. Nèg yo vin konprann bagay la menm, pa gen so metye, pa gen so biznis. Donk se lè w mouri bò lari, mouch nan bouch ou, paske w te poutèt afè moun, on bagay moun ou t al vòlè. Ou konn Se lè sa. Konn istwa McDonald, brother? McDonald, monchè, se te yon ansyen lame retrete, monchè, yon ansyen ofisye nan lame amerikèn. McDonald ki pral vin youn nan pi gwo restoran Ozetazini. Bon, bon, m fè istwa McDonald kout. Depi w wè yon peyi poko gen McDonald ladan l, li se yon peyi soudevlope. Pa egzanp, a dat pou wè si gen McDonald Ayiti. Non, pa fè l. Pa ka gen McDonald Ayiti. Pa fè l. Le jou wè gen McDonald Ayiti, Ayiti an vwa de devlopman. Se sa m konnen, McDonald la li se yon ameriken epi se yon biznis ameriken. E se sa m konnen Etazini li fè li menm, li toujou kreye dè kondisyon pou l rann depi w lakay ou pou w alèz. Li rann tout moun k ap viv lakay li alèz, men depi w andeyò peyi a, li kontribye nan povrete w, li anmègde w anpil. Yo menm yo vle transfòme lakay yo an paradi pou fè Afriken, Ayisyen, ou pa kè lòt peyi nan mond la ap emèje, pase anba fil, al mouri nan raje, fè bèt manje pou rantre lakay yo. Paske depi w rive lakay yo, pwoblèm manje w rezoud, ou pap gen pwoblèm kiyè ankò Ozetazini. Men ou menm w ap Ayiti a la, gade konbe w ap pran ti sak diri. On mamit diri la, ou ka ban m pri lè ou nan biznis. Kòman w di a, li pa pase nan 1000 goud? On bwat diri. Donm nan vann 30 dola. Ban m di w ti bò. Nan pa nan 100 konbyen dola? 100 konbyen? Bon mamit la. Bon mamit diri pa nan 100 konbyen dola? Donm 30 dola, monchè. Bon mamit diri pa pase nan 1000 goud? E 3 donm ki fè. Li nan 60 dola. E 3 donm ki fè yon bon mamit. Ba yo anpil, ba yo anpil. Youn nan kritè yo bay a peyi soudevlope, youn nan premye kritè yo sa vle di ou pa ka manje. Anben sa m di w la wi, mwen di w konsa w ap wè ameriken sa l fè. Se pa manje ayisyen pa ka manje ankò non. Ban m di w, nou sa ki fè. Nou tonbe nan yon pwofond peniri alimantè. Nou sa k pi di. Èske nou yon peniri alimantè ki pral debouche byento sur ce qu'on appelle la faim chronique. Èske w wè ane. Depi ta tonbe nan fen kwonik, bagay la pral mare. Èske w wè ane 2022 a la? Se youn nan ane, mwen menm, m gen ti laj, m pa timoun, pou mwen menm, Ayiti te dwe gen plis manje ladan l. Paske se nan 2022 lapli plis tonbe. Ya, non, ane sa a nou jwenn dlo. Ale Jeremi. Peyizan k ap di, gen anpil manje, men gen, w ap wè gen manje tou. Ale Jeremi la, w ap wè manje, gen manje k ap gaspiye. Pwoblèm fè debloke peyi a, se yon pwoblèm tou, wi. Se nou ankò, PDG. Wi, pa ka vwayaje. Manje ap gaspiye nan sid, nan Grandans, epi nou n ap mouri grangou isi, n ap achte ti mamit diri byen chè. Sa vle di se nou menm ki manje, manje, nou ka manje, manje peyi nou. PDG, m sezi wè ane 2022 sa, bay lapli pase tout lòt sezon yo. Wi, se vre, se sa, e vre. Lòt ane yo. Lapli. Mwen menm, m pa, m gen basen bò lakay mwen pou m pran dlo, m pa antre tiyo lakay mwen, m abite du côté de Gresye, donk m gen lontan la, m pa gen pwoblèm dlo. M prèske gen 6 mwa m ap itilize dlo san m pa achte dlo deyò. E lapli k tonbe. Sa vle di kisa? Sitiyasyon nou la e pa Bondye ki mete l ladan l. Ou mèt ap rele Bondye pou sitiyasyon lan, mwen m pa Dye, Bondye ap tande w, Bondye gon bagay li pral fè. Men nan povrete ekstrèm nou la, nan grangou nou ye a la, Bondye pa pral fè mirak pou nou. Donk, alò pou nou fini, paske tan an li ap ti jan kouri sou nou la a cheval pou nou fini. Donk, sijè nou pou jodi a se te, pou semèn nan, se kisa ou fè ak tan w. Ok? Donk, kisa w fè ak tan w, pa bliye, ou pa ka viv san objektif. Donk, moun pa viv san objektif. M sur, si w pa t gentan gon plan, ou pa t gentan gon pwojè deja, si w gen 100 000 dola tonbe nan men w, l ka gaspiye. Se kòmsi w pral tankou yon trou pèse dans le sac. Nou konn toujou pale de sa, nou pale de pwovèb dètalon, nou konn pale isi a. Lè si w pa gen objektif, 100 000 dola tonbe nan men w, kijan w gentan panse w gentan rive? On bòs. Ou gentan wè w se yon gran, yon gran defansè. Gade, aprè emisyon an pase m 25 goud nan men m, tu as gagné. Gade, otomatikman. On gran defansè. Ou pa t gen yon plan, ou pa gen objektif. 100 000 dola tonbe nan men w. Donk, kijan w gentan rele? E ti bò pa ka konsa non, baz. Bòs la. Bòs. Epi tout moun ap rele w bòs. Enbesil ke w ye. Enbesil ke w ye. Enbesil ke w ye san objektif. Sa w bezwen montre w bòs, w ap kare kò w. Ou se bòs. Ou se bòs, eh wi. E ou pa la byen an bòs sèlman. Se sa. Epi gade, m pa ba w 3 mwa non baz. Sa w konn tande yo di w tou? Ou tande yo di w lajan pa swiv kòbya. E sa. Antouka mezanmi nap viv nan yon peyi bagay yo difisil, e bagay yo anpil, ou pa ka viv pou pa gen objektif, donk e objektif lan pou genyen tou fòw gon vizyon, paske objektif lan li dwe akonpanye avèk yon vizyon epi ki pral mennen sa kap rele siksè, donk e siksè se pa yon bagay ki fèt konsa gradyèlman, donk se pa konsa Jules Eugène li k leve, li gen machin, li gen kay pou l dòmi. Ban m yon segonn. Nan siksè w pran ki se fèt gradyèlman an, se sa k fè mesye ki nan wout kwochi k ap fè enjistis nan peyi yo, yo tonbe nan yon gwo pyèj. Chak jou ki pase, y ap pran konbyen milye e dè milyon de dola rapidman a la segond. Donk, yo p ap fè siksè. Paske le succès se fait graduellement. Donk, yo vin toujou gon vid. E non, gade non, graduellement, de manière prospère. Non, kounye a. Sa li pral akonpaye sa li. Pwosperite. Donk, se pa annik rete kounye a la ou brake yon moun ou pran yon bann kòb nan men l. La pa gen siksè. Non. Paske li pa akonpaye de sa ki rele pwosperite. Donk, sa fè, lè w di yo, sa fè ak tout kòb sa? Yo gon vid. Donk, se tout yon pwosedi li ye. Siksè a se tout yon pwosedi. E sesi, cela se fait graduellement. Donk, pa ka sòti de la. E meyè fason w kapab fè siksè se travay pou travay. Travay li ye. Travay, objektif, vizyon, lidèchip, disiplin, serenite, epi madam di w mèsi pou nou avanse. Donk nou di w mèsi paske w te prete nou zòrèy ou pandan 30 bòn minit pou n te fè ti bat bouch sa avè w nan ribrik nou ki se ribrik motivasyon. N ap pran yon ti poz. Alò, ann di yon avan dènye poz, epi n ap retounen talè madam mèsye pou fen emisyon an.